So gon moun ki di lè m nan pozisyon sa ma konprann. M pa janm swete ke m ta nan pozisyon pou m pèdi manman m. Ok, se sa k fè m bay manman m anpil valè pandan l vivan. So, mwen konn enpòtans manman m mwen menm. So, se sa k fè m panse ke l ap yon moman ki trè difisil pou mwen le jou ke m ta wè ke m pèdi granmoun mwen an. Ok, sa se granmoun pa m. Granmoun mwen pa negosye. Y'all understand? That's my mother. So, m pa janm ta swete yon jou pou m pran feeling nan, because I do not want to lose that lady. She has done so much for me. It's crazy. Until today, li pa vle sispann. Gen de fwa m konn di, "Manmi, vin lakay la non, vin jwenn mwen, vin pase yon semèn avè m non." Premye bagay manman m di w, manman m di w mwen menm, vin pase yon semèn avè w, kote m pral kite restoran an? Kòman m pral fè kite restoran pou m vin pase yon semèn avè w la? M pa konprann. M di, men manmi, it's time for you to take a break. Manman m di w wè le jou m pran break, konnen m pral mouri. Paske mwen menm m pa ka pran break. M p ap pran break. So,